M ap salye tout moun e m ap di tout moun byenvini sou chanèl sa ki se Remèd Natirèl. Kòman nou ye? Jodi an la mwen pral fè yon makawoni. Mwen te jwenn anpil moun ki t ap di m konsa ke yo te bezwen wè kòman ke m te fè makawoni an. Ebyen jodi an la mwen vin fè li la byen rapid. Kisa ke m genyen pou makawoni an? Mwen genyen makawoni an dabò. Anplis mwen gen lèt, mwen genyen fwomaj. Ebyen kounya sa ke m pral fè, m pral mete dlo an bouyi. Epi pou m kapab montre nou tout sa ke m pral fè. Gen yon fason lè ke ou fè makawoni sa konsa, li konn genyen twòp, twòp grès ladan, ebyen la jodi an m vin fè li nan yon fason kote ke lè w fin manje l, ou pa twò, li pa twò kòmsi li dijere plis, li dijere pi byen, li pa twò ba w pwoblèm, paske lè ke li fèt avèk pil grès la, kounye a l vin ba w yon ti pwoblèm. Ok, an nou swiv. Sa se dlo an ke m mete nan dife la. Mwen kale 2 grenn lay pou m mete bouyi. Anplis, m ap mete yon ti sèl. M p ap bezwen, m p ap bezwen mete lwil paske l ap gentan gen kont fat li. M ap just fè li yon fason pi senp. Kounye a la, dlo sa li menm l ap bouyi. M ap mete makawoni an ladan. Ti makawoni an tou piti. Sa sifi paske bwat la gran anpil. Pandan se tan makawoni an ap bouyi la pou l byen kwit, ebyen la kounye a m pral prepare yon bon ti sòs pou m kapab mete makawoni an. Kounye a m mete chodyè m cho la. M pral debouche lèt. Kounye a m ap mete yon ti lèt ladan. Ok. Epi kounye a m pral pran rès bagay yo pou m mete. M ap mete dife a sou lo. E jès te bezwen chodyè a sèch. Mete li sou lo. Si w vle, ou gen dwa, ou gen dwa tou mete lèt lan nan chodyè a san ke ou pa bezwen mete l cho. Se paske sa te gon ti dlo ladan ki fè m te mete l seche. Kounye a mwen ap mete fwomaj. Sa se American cheese. Pou l kapab fonn pi rapid. M ap kite pou li fonn la. Dife a vrèman low. Kounye a, makawoni an li menm, li gentan bon. M ap retire lay lan ke m te met ladan nan. M te met lay bouyi ladan. Epi sa ke m pral fè, m ap jis, m ap koule li. Epi se konsa. Kounye a, mwen ap fonn sa. Te gen yon moun ki te fè yon kòmantè. Moun nan te di konsa ke yo pa itilize kiyè bwa lè w ap fè jan de bagay sa yo. Tankou, ou pa itilize kiyè bwa, tankou kiyè bwa, si kiyè bwa li tou nwè. Ok, paske gen de ti ansyen bon kiyè bwa ki nwè, yo konn, m pa konnen kisa moun yo konn fè ansanm avèk yo, yo konn tou nwè. La, si w mete li nan bagay lan, epi kounye a l ap vin fè l nwa, men depi kiyè bwa w byen bèl konsa, li p ap fè l anyen. Li p ap fè l nwa. Mwen menm, lè m t ann Ayiti, lè m t ap viv ann Ayiti, konn gen de seri kiyè bwa lakay la. Paske gen moun yo ki konn lakay la, yo fè poud kafe, yo konn ap griye kafe. Kiyè bwa a fè tout bagay. Lè konsa, kiyè bwa sa, si w mete li nan yon bagay konsa, w ap fè avèk lèt, se nòmal l ap vin chanje koulè. Men konsa, oh, cheese lan wi k ap fann. Konsa, li pa gen pwoblèm. Si tankou ou pa gen American cheese lan, ou kapab toujou mete La Vache qui rit. Tankou pou anpil moun ki an Ayiti, m konn fwomaj sa a vrèman fasil pou yo jwenn. Ebyen, La Vache qui rit an, ou gen dwa mete plizyè. Ou p ap bezwen mete yon sèl ti grenn, de ti grenn non. W ap bezwen mete kèlke grenn. Sa depan de kantite ke w ap fè a. Si se yon ti kras tou piti, sa ka rive ou just use yon grenn oubyen de grenn. Men si w ap fè yon kantite, w ap bezwen plis. Fwomaj sa, m panse genyen l Ayiti. American cheese la, m panse ap genyen li. Men, pou yon moun achte, gen anpil bagay pou w achte an Ayiti, fòk kò w bon. Fòk ou gen bagay nan men w. Paske lè w ap gade byen, anpil bagay ki byen cheap bò isi an la, an Ayiti yo tèt nèg. M pa konnen, kòm tou jan ke y ap transpòte yo a, se sa k fè yo koute kòb konsa. Te gen yon dam ki te sòti an Ayiti, li te rantre Etazini. Epi, li te renmen dezyèm pitit fi m nan, Kimberly. Epi kounye a la menm, lè l wè Kim, li di l pa gen pitit fi, li vrèman renmen Kim. Epi, lè ke l ap eksplike m jan manje an Ayiti ap koute l lajan, m te vrèman etone, m di, waw. L ale nan market, epi lè l achte yon dlo, li te bezwen achte yon dlo ki bon pou gaz, apre sa l te bezwen lòt kalite bagay ankò. Li di an Ayiti, bagay sa yo se kòb, wi. Li menm li achte yo paske mwayen l pèmèt li, li achte yo. Gen bagay, li te di m yon bwat sereyal l ap peye 1000 goud. Gen lòt bagay ankò l achte byen chè, san konbyen dola ayisyen. A, tèt chaje. Bagay yo vann chè. Menm spray pou cheve li, li konn achte spray pou cheve li, di bagay sa yo, yo chè anpil. Li te menm di se biznis sa l t ap fè. Paske li wè bagay yo gen bras ladan yo. Yo gen kòb. Tout bagay Ayiti se yon liks, wi. Tout bagay prèske se liks. Bon, mwen menm, gon fwa m gon sèl foli ki pran mwen. M gen sèlman 1000 goud nan men m nan lakou Pòtoprens, mezanmi. Oh, yon foli pran. 1000 goud la te ka ban m manje pou konbyen tan, wi. Kounye a mwen menm m ale, m al nan Delimat paske foli a pran m. Lè m rive kounye a la, mwen achte chicken, m achte sereyal, sereyal ki rele cornflakes Hyde Park lan. M achte li. Lè sa m pa sonje pou konbyen kòb m t achte l. Nan lari a, li vann on pri, li te vann on pri byen ba. M pa vrèman sonje. Men anndan market lan, oh, lè m di nou sa, cornflakes sa te vrèman chè. M achte li, m achte on Kool-Aid tou. Oh! M te konn ap achte ti, kòman ji sa te rele ankò a? On ji, wi, nan, li pa t rele Flavored, m pa sonje, Flavored, m pa sonje non, men on ji nan on ti sachè, li te gen on non, wi. Men ti ji sa yo a bon pa w. M te konn achte ti ji sa yo byen pwòp. Paske e menm bagay la, e menm poud yo. Kounye a m ale nan Delimat, m al achte Kool-Aid. Paske bouch mwen se Kool-Aid li ta pran. Kounye a la menm lè m al peye. Oh oh, lè m gade m wè m pa menm rete 25 dola nan pòch mwen non. Kounye a m di bon, m pa ka, m pa konn kisa. S on wonte l t ap ye pou m kounye a m ta pral kite tout bagay yo. Paske foli a pran mwen m ale. Kounye a la menm se lè ke mwen sòti m wè m ret avèk 25 dola sèlman. Epi kounya, menm kote a, sa m fè, m rale 25 pyas. M tou rele. M tou rele yon sè m Kanada. M di l afè m pa bon. Oh, wi. Paske, yon moun ou pa ka di pou rete Pòtoprens avèk just 25 dola nan men w, non. Li pa t ap bon menm. Imajine w gen just sereyal anndan yon kay, ketchup, yon de twa ti sachè spaghetti m t achte. Bagay vini pou yon pakèt lajan. Epi lè m ale nan Dèlma 31 an, nan ti mache a, si w ta wè m pote kont ti pwason Miami m, ti pye kochon mwen, m pa bezwen anpil. Ti bagay sa yo pou yon 10 dola, 10 dola pwason, yon pakèt pwason. M achte tankou ti chicken mwen la pou yon 5 dola. M ap fè kont sòs mwen. Se te mwen ak yon frè m. Kounye a la menm foli frekan. Foli frekan ki te pran m lè a. Li pa t lòt bagay non. M pa menm rete 20, m pa t menm te kwè m te rete yon bon 25 dola menm. Mwen menm, e de foli papa, bagay sa e lè w jèn yo pran w. Kounye a la, m ap tann sa fin bon la, m pral mete yon lòt fwomaj ladan ankò. Kounye a, dezyèm cheese, dezyèm fwomaj ke m ap mete, se fwomaj Philadelphia a. M p ap mete anpil, sa deja bon. Oh. Ala fwomaj kolan, hein. Ok. Epi m ap jis kite l fonn, epi pou m ka mete makawoni an. Kounye a, sa ke m ap fè, mwen jis mete makawoni an. Epi kounye a, m pral mikse li. La li vin pa genyen anpil fwomaj ladan. Tankou jan ke lè m achte yo, lè m achte yo tou kwit nan restoran, yo vrèman gen anpil fwomaj paske yo pa kontwole bagay konsa. Paske se mac and cheese ou mande, yo ba w mac and cheese ranpli avèk fwomaj. Epi, li vin gen anpil anpil grès ladan. Si w fè l sou gwo dife, sa ka rann li brile. La, m fè li sou low. Li te deja bouyi ansanm avèk sèl. Kounye a la, li vin pa bezwen sèl ankò. Si petèt ou te manke mete sèl nan dlo an, sa ka rive l manke yon ti sèl tou piti, ou ka jis pran yon ti sèl fen ou mete ladan. M ap tcheke l la pou m wè sa l bay. Fò m kite l frèt papa. Paske avan yè la m pran yon boule. M ap goute manje a nan videyo a, m di, manje a bon anpil, manje a bon men m brile, m pa ka di sa. M pa pran nan menm kou a non. E pa lang mwen non, se sou anlè a ki te brile. Oh, oh, pa gen pwoblèm. Se dife mwen t limen lòt bò a. Fò m byen soufle l. Avan yè m te byen soufle l, tankou ou konnen, anndan l pa t soufle byen. Fò m pran san m, papa. Makaroni an bon tout bon. Bon bagay. Pa gen manti nan sa menm. Li vrèman bon. Depi ke nou ta wè l manke yon ti sèl, ou jis pran yon ti sèl ou simen anlè l, epi baton. Se makawoni sa m te fè ansanm avèk yon steak. Se li menm sa. Ok, ebyen makawoni an la, li bon. Ok, ebyen se ti videyo sa ke m te gen pou nou jodi a la. Yon bon ti makawoni avèk fwomaj. Ebyen, n ap wè nan lòt ti videyo. M pral prepare kèk lòt ti bagay la. M p ap gentan retire li. Mèsi avèk tout moun. Mèsi pou sipò nou. E pa bliye, pase sou www.girlsstore.net pou nou kapab pase pran lwil Hair Pousse Plus nou, k ap grandi cheve nou. Mezanmi, yè gon dam ki voye cheve m, cheve pa l ban mwen. M sezi. Gad on lwil. Lwil sa son on lwil mirak li ye wi. Mwen menm mwen sezi pou longè cheve dam nan vini. Kounye a la li te bezwen krèm pou l kapab penyen cheve a pou cheve a kapab bèl. Krèm sa son krèm ki vrèman bon. Anpil moun ap ekri m, yo jwenn krèm nan, krèm nan vrèman bon. Yo wè cheve yo gen bèl chanjman cheve a. Lè yo penyen on chou, c'est tout ce qu'il faut. Nou konprann? Gen lòt bagay toujou sou sit lan, nou kapab toujou pase tcheke pou nou wè sa n jwenn. Bagay yo pa chè, ok? Ebyen, mèsi. N ap wè nan lòt ti videyo. Bye tout moun, à la prochaine.